Se nou menm, se kòb nou, kòb nou tout ki peye inivèsite leta, ki fè y ap pran kou. Jodi a, mwen ki gen enfòmasyon, se la gen de bon, bon 2500 goud yo, se nan Unibank yo chanje yo. Bon, Boulos bay, li make Boulos, bon 2500 goud. Bay tout chofè moto wè k ap fè egzaksyon, de militan k ap fè egzaksyon nan lari a. M pa konnen kilè koukou a frize te byen pou l rele pitit li frize li a. Lè w di sistèm, m mete yo an defi, yo pa fouti vin esplike sa k sistèm nan. Paske, m ap pran yon senp egzanp pou m fini. Jezi deside l pral kay Jache. Jache deside l moute tèt bwa pou Jezi ka wè l. Lè Jezi di Jache, desann bwa a, m pral lakay ou. Li di, wi mèt, m dakò. Jache kouri desann. Men premye aksyon Jache te fè pou l te chanje sistèm a yon lòt sistèm, li rantre nan kòfrefò l, li pran tout sa l te vòlè pou pèp la, li miltipliye l, epi l remèt yo. Jodi a fò Boulos, fòk gen de moun ki gen kòb Petwo-Karibe a nan men yo, fè jès sa, remèt kòb la, epi kounye a y a nan lari a, y a vin kraze. Lè yo fin remèt kòb la, kounye a y a vin kòb la. E ou gen Jean Max Bellerive, mwen, yon asosyasyon dominiken pran m, antre an Repiblik Dominikèn. Y al siyone kote Jean Max Bellerive. Yo di li gen 4 apatman. Kisa yon minis ap fè isi pou l gen kòb pou l achte 4 apatman an Repiblik Dominikèn? Epi, yo di Jovenel li menm, yo di li pran 50 milyon, nan 50 milyon li pèmèt li l al fè jaden bannann. Pandan Jovenel ap fè kanpay, Lavalas vale bannann sa pi rèd pase moun ki t ap sipòte Lavalas, ki t ap sipòte Jovenel. Jodi a, menm moun ki fin manje, ki pran kòb Petro Caribe a, kòb la nan men yo. E nou menm nou di, batay Petro Caribe a nou pral pran nan men. E nou gen mwayen politik nou, nou gen mwayen pou sa. Paske fòk nèg Petro Caribe yo jije. Lè yon sitwayen, yon polisye, ou konnen gon zak ki fèt, w al arete yon moun ke w pa t dwe arete, sa vle di w ap detounen sèn de krim nan. W ap kache vòlè a. Sosyete a jodi ap kache moun ki vòlè kòb Petro Caribe a, epi yo fikse popilasyon an sou Jovenel Moïse. Popilasyon gen dwa pou mande depa Jovenel. Se Jovenel ki pou travay efektivman pou l reganye konfyans moun yo. Men, m ap moutre nou. Ou wè rezolisyon sa a? Gad rezolisyon sa a avè m. La résolution du 31 décembre 2003. Lè sa a, te gen fanm ak gason. E pa kokorat ki la yo. Depi w t ap vòlè lajan Leta, se kokorat ou ye. André Michel ke y ap fè selèb la, se Patrick Noamé ki peye apatman pou li wi. Si kounye a l peye kay pa l, si jodi a l vin gen kòb l ap peye kay pou l dòmi, se kounye a. Patrick Noamé ki t ap peye kay pou André Michel. E se sa k fè lè l gen pwoblèm, li oblije avoka l. Malgre l nan batay petwo, men l oblije avoka l, paske se bòs li. Yo pa di anyen pou Evalière Beauplan ki, pandan prèske tan Privè a, ap touche aprè 50 mil dola ameriken nan charyo chak mwa. Jodi a se misye ki donneur de leçon. Yo pa di anyen! Mwen menm Jacques Roche, mande, mande kanmarad Don Kato, kiyès ki marenn pitit li ke l pa konnen, yo pa kite l konnen an. Se ke m p ap pale de moun mwen pa konnen. Kote nèg sa yo t ap fè kidnaping, se te anndan Piblen. Jouskaprezan kay sa fèmen la. Bòs kidnaping nan te rele Calvielo. Don Kato te kòmandan adjwen. Kay la fèmen jouskaprezan. Paske te gen pisin nan kay la, nou pa konn se pa moun yo touye, yo bouche pisin nan. Men kay sa l fèmen Piblen 9. Jodi a se li yo fè senatè. E lè pou Don Kato senatè, se te Dimitri Vorbe, René Préval, e Joseph Lambert, e Boulos, ki debake nan Palè Nasyonal. Paske Don Kato pa t ka jwenn sètifika bòn vye mès dcpj. Se Martelly ki fè presyon ki pèmèt Don Kato jwenn sètifika bòn vye mès pou l kandida, pou l kandida o Sena. Jodi a, se li ki selèb, yo y ap rele k ap fè chante pote kòd. Alòske nou tout konnen, atis la, atis pou lapè a, ki lajan k finanse l. Ebyen, mwen m pa gen pwoblèm nèg ap goumen pou petwo. Men kesyon, nèg yo pran lari, y ap mache kraze bagay moun, tire wòch nan lekòl, pou timoun ap pran kout wòch, m panse sa te ka sansibilize lasosyete pou l di, w ap gade menm an Frans, mesye jilè jòn yo, jilè jòn yo, yo gon limit yo rive, sitwayen fransè di non, n ap revandike se vre, men gon limit nou pa gen dwa travèse. Jodi a, pou nou satisfè tèt nou, se pou yo touye tout moun, pou yo jete Jovenel. M konprann sa, paske lajalouzi rann lòm mechan. Depi yon nèg jalou de ou, sèl objektif li se kan l touye w l santi l vivan. Li santi l egziste li menm. Men m panse sitwayen, pèp ayisyen, machann yo, etidyan yo, sa k ap viktim yo, pa merite sa. E se pou sa mwen vini avèk rezolisyon sa a, pou m montre nou tout moun ki te siyen rezolisyon 2003 a, pou te jete Jean Bertrand Aristide. E malgre sa, yo pa t ka kenbe konba a. Preval pral pran pouvwa a nan men yo. Ok? Ban m ba w premye paj, la résolution alternative. Men li, plat. Tout klas politik la nèt te met ansanm pou yo di apre Aristide peyi a pral stab. Apre Aristide nou prale vers le prospère, vers la prospérité. Èske jodi a n nan pwosperite? Hein? Èske jodi a n nan pwosperite? Èske apre Aristide nou ranfòse enstitisyon? Èske apre Aristide nou kreye anplwa? Èske apre Aristide nou ranfòse inivèsite l te kraze a? M pa ka, anyen pa rezoud. Alòske, Aristide vin chita la, m pral pran sa yo te, sa yo te repwoche Aristide ki fè nou jete l. E lè sa a, yo tout siyen. Rnddh siyen. Tout òganizasyon dwa imen, tou lè pati politik de son ansanm te siyen sa. Yo di apre depa Aristide, peyi a pral gen lapè. Epi poutan, apre depa Aristide, nou pran operasyon Bagdad, timoun mouri, polisye mouri, magazen kraze, bank kraze. Ebyen, m pa bezwen di w pou jodi a, ou pran yon nèg tankou Youri Latortue, nou tande sa pwofesè Josué Mérilien di, te konn ap di de Youri Latortue. Èske tout sa yo te konn ap repwoche Youri Latortue yo, èske l vre? Paske ou di m pou Jovenel mete l a dispozisyon lajistis. Èske gen yon jistis ki envite Jovenel deja, Jovenel di l pa prale? Hein? Èske gen yon jistis deja ki envite Jovenel? Devan ki jistis? Èske si lajistis pa envite w ka leve w al devan lajistis? Hein, mesye dam? Èske l ka ale? Ki jistis y ap pale? Alòske, pa gen òdonans, pa gen enstriksyon ki ouvè, pa gen anyen, sèlman nou konnen ke Kou Sipèryè dè Kont, konseye yo konkokte yon rapò. Yo falsifye yon rapò. E mwen di, rapò ke Kou Siperyè dè Kont pibliye a, mwen pale avèk dè oditè ki di se pa rapò sa yo menm yo siyen. Ok? Ebyen, jodi a m fini, men moun ki te siyen sa a, men sa yo te di. Tout sektè sendika te la, tout pati politik te la. Men ni. Yo di Aristide chita, tout moun al fè alyans ak Lavalas o detriman peyi a. Nou te di, yo te di dabò, n ap pran peti e a paske pou nou fini. Procéder à l'établissement d'une commission de vérité sur les cas de disparition, d'enlèvement, de vol, viol, assassinat politique, exécution sommaire et détournement des fonds des coopératives pour les réparations civiles et de droit. Men sa yo siyen avèk nou wi. Lè Aristide fin ale, tout moun di ou konn sa k pase, ou genlè te fou. E Aristide te bezwen jete ou menm ou te nan afè koperativ avè w, ebyen jodi a yo di w, yo reyini, yo di w sèl kondisyon pou gen pwosè Petro Caribe, se Jovenel ki pou ale. Yo refè l menm jan. Yo pa korije anyen ladan l. Ebyen, se pa vre, mwen di nou mesye dam, tanpri. An nou wè kòman nou ka goumen pou stabilite, pou lapè, paske mesye yo pitit pa yo, aletranje tout pitit yo lekòl. Se pitit pa nou ki nan lise la, ki la, k ap pran kout wòch Kanado, k ap pran kout wòch sesi, k ap pran kout wòch. Ann mande moun yo. Tout moun gen dwa manifeste. Men, si y ap fè presyon sou lapolis, pou lapolis pa bay sekirite, mwen menm m ap kwaze bwa m, n ap kwaze bwa nou pou yo asasine pitit nou, sa vle di pou nou menm, wout yo pran an, se wout gè sivil. E nou vle ke tout moun konnen, si lapolis pa ka garanti, si ansanm òganizasyon dwa imen ki te gen enterè yo nan kesyon Petwo Karibe, y ap deplase sib la, ebyen nou fè yo konnen, nou p ap kwaze bwa nou pou n kite yo vin dechouke nou, pou n kite yo vin touye nou, pou n kite yo vin boule makèt, vin boule magazen, vin, non! La Repiblik Dominikèn, yo manifeste, ebyen tout bagay ap mache. Gade sa k sot pase ann Aljeri, manifestasyon, menm po dlo bagay ki jete, yo ranmase l. Tout moun ap fonksyone. Sa vle di, nou menm, lefètke n pa gen larezon bò kote nou, nou vle itilize lavyolans kòm metòd, ebyen nou deklare jodi a, tout dispozisyon pral pran e apèl lanse bay tout òganizasyon ki te patisipe nan batay GNB pou ke youn antre an konsètasyon nan tout depatman. Plato Santral deja sou men ni, Ench, paske kòmandan kòmandan Jean Baptiste deja pran dispozisyon. Ke m tande nèg ap fè presyon, lame gen pou obligasyon ke leta, ke pèp ayisyen te envesti nan fòmasyon yo, pou yo tout, nou tout met ansanm, pou nou kreye, pou nou kanpe yon kokennchenn mouvman de rezistans ki batize Petwo Rezistans. Petwo! Rezistans! Petwo! Rezistans! Petwo! Rezistans! Petwo! Rezistans! Petwo! Rezistans! Petwo! Rezistans! Nou pap fè yo kado. Mèsi laprès.